Bonjou, bonswa fanatik Plezi Info yo. Depi yè, aprè polisye yo te fin mouri, nou gen moun Gonayiv ki te revandike akoz polisye ki t ap manifèste yo te mete yon polisye ki prizonye deyò, enben tout moun ki te di moun yo gen nan prizon yo ta pral chèche moun pa yo, prizon ta rive kase mèdam e mesye. Ebyen, finalman, sa k fin rive, enpe prizonye ki t ap eseye sove, gen sa k te gentan pran bal, ebyen sa ki te gentan al sere nan douch oubyen nan depo, daprè sa ti sourit nou yo te rakonte nou, ebyen chak sa ki soti, polisye yo di yo soti, yo soti, polisye yo mete yo kouche, yo ba yo bal. Ebyen, ki sa k vin rive? M te ka di w, pou depi maten la jiska rive kote n ap pale a, anndan prizon an santi avèk mò. Epi gen moun ki pran bal, gen yon prizonye ki nan kouri ki pran yon bal, li mouri deyò nan lari a. Aktyèlman la toujou gen moun nan lari Gonayiv paske gen yon lòt moun ki te pran yon bal. Moun sa deja atè a la pou jiskaprezan. Yo poko leve l. Enben, nou konnen sitiyasyon nou deja. Se yon enfòmasyon konfime li ye. Nou deja konnen tout sitiyasyon ke n ap pase avèk afè gang nan. Men, yon sèl bagay ke m toujou ap mande, poukisa ke se dyaspora, ke se politisyen, ke se moun k ap vann zam yo, k ap vann minisyon, pouki nou oblije fè peyi a rive nan eta parèy konsa, eta kritik konsa? Pou rive 2 semèn, nou gen plis ke 15 a 16 polisye ki mouri. Vi polisye pa itil anyen nan peyi Dayiti. Pandansetan, polisye, m pa wè kisa yon polisye gen avèk moun. Polisye a la pou l pwoteje e sèvi. Poukisa lè yon polisye pran yon bandi li pap tiye l? Si bandi sa se pa nan yon afwontman li pran yon bal li mouri, polisye a si l kenbe l, ke w te pran yon bal nan pye, ke w te pran yon bal, depi wè w poko mouri se lopital y ap mennen w. Kidonk se jis pou yo pou wè la, polisye pa gen anyen avèk bandi. Sak fè polisye ka gen yon bagay avèk bandi se paske wap fè dezòd polisye a vini poul arete w poul al fèw sibi yon pèn. Men polisye a pa la poul tiye moun. Ou pa tap kwè poukisa lè yon polisye pran yon bandi se jwe li jwe avèl, li jwe avèl kanl fini siw gon pwoblèm Yo mennen w lopital, epi yo fèmen w anndan yon kote nan prizon, apre jiskaske yo jije w, yo ba w pèn ke w merite. Men, pou yè avèk jodi a la, m p ap ban nou manti, gen anpil moun ki pèdi lavi yo anndan prizon Gonayiv la. Sa vle di prizon an santi. Imajine w, byen petèt gen moun ki te kapab inosan nan prizon an wi. Men ki arive pèdi lavi yo. Sa k fè sa? Paske y ap bat pou yo sove poul yo. Men devèn pou yo. Polisye ba yo bal. Polisye a menm li p ap kite w sove non. Si w ap sove depi l ka mete w atè l ap mete w atè frè m. Antouka, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube nou ki se Plezi Info e paj Facebook nou ki se Plezi Info. Mèsi anpil paske ou deja ap sipòte nou nan tout sans. Paj Facebook nou, nou bezwen rive a 10 K abòne. Si w ka fè l sou YouTube tou l t ap fè nou byen. Nou di w anpil mèsi paske w ap sipòte nou. M gen yon bagay ke m vle di polisye yo. E tankou yè, polisye yo gen anpil manifestasyon y ap fè, y al nan èpòt Tousen Louvèti, y al bare Ariel, gen anpil bagay, nèg yo boule kawotchou, kraze bagay. E m ka konprann mesye, revolisyon an bèl se vre. Men yon sèl bagay m te ka di nou mesye, bat pou nou regwoupe nou. An nou sispann divize pnh la. Sa ka rive pnh la gen plizyè kò ladan. Men plizyè kò a sa pa vle di nou endepandan de pnh la. Se menm kò a li ye, sa ka rive nou gen yon non. Ke l te, ke l te SWAT, ke l te CIMO, ke l te bim, ke l te bòy, nou se menm kò a. Menm kò pnh la li ye. Nou la pou n sèvi e pwoteje, sèvi peyi a e pwoteje moun k ap viv ladan. Sa di si nou te ka regwoupe nou pou n fè yon bon revolisyon pou n fin avè afè gang nan, paske nou deja konnen peyi n nan pa gen leta deja. Se nou pou ki fè efò a. Men, bon, fòk gen materyèl pou nèg yo travay. Polisye yo ka travay. Pa gen anyen non polisye yo pa ka fè. Polisye yo konn batay mesye. Anpil polisye ap mouri a paske polisye yo pa konn batay non. Men si nèg la gen yon zam nan menl ki pa menm gen minisyon menm. 2 ti grenn bal yo l gen an lèl fin tire yo. Bandi ap mache pranl wi. Antouka nou wè peyi a fini. Bandi yo pa antò. Mwen pou mwen menm bandi yo pa antò. Se moun kap voye zam yo. Moun kap ba yo zam, kap ba yo minisyon. Se moun sa yo ki antò. Ki bò bandi yo ale? Bandi yo pa fè wonn pòt. Pansetan yo plen bal, yo plen zam wi. Chak jou bandi ap montre w men nouvo zam li genyen. Alò, w te ka di se li menm, e li menm ki achte l? Non, se moun ki pote l ba l. Kòman w ka konprann legliz katolik pou y ap kenbe pè nan afè rantre zam Ayiti? Ou pa t ap janm konprann sa. Antouka, peyi a fini. Antouka m ale. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.